Nwèl se pou mwen, Nwèl se pou ou, nenpòt ki jan sa ye, kanmenm fò n fete. Bonjou, bonswa tout moun, kijan nou ye? M espere nou anfòm, alò byenveni nan ribrik sa de Tayou Lalou Djaloula. Jodi a m vrèman kontan pou m pale ansanm avèk nou, m vrèman, vrèman emu tou paske e sa fè yon bay ke m pa fè videyo an kreyòl, men jodi a m pran le plezi e m espere ke nou va renmen videyo sa. Jan nou ka wè dekò la tou, jan nou ka wè m tou fe tou flam, m ye klere konsa, nou pral pale de yon sijè trè enpòtan, ok? Men avan, m ap lese nou ansanm avèk yon ti poz, ok? Epi m ap retounen touswit. Rete konekte. Encore une fois, mes amours, et bienvenue dans cette toute nouvelle rubrique. E ke nou pral pataje yon ti moman ansanm. Nou ka wè nan epòk sa a, nou se nou nan epòk Nwèl kote ou ka wè jan m kòmanse chante a, Nwèl se pou mwen, Nwèl se pou ou, nenpòt ki jan sa ye kanmenm n ap fete. Lè sa menm si ou wè moun nan pa gen kòb, moun nan pa santi l byen, moun nan an tristès, an dezolasyon, tout sa k te ka rive moun nan nan epòk sa, men kanmenm li kontan. Se youn nan epòk nan ane a ke tout moun kontan ke moman sa rive, paske gen lajwa, gen lagete, gen latandrès, gen latolerans tou, tou sa. Men jodi a, nou pral pale sou kesyon de Nwèl, kijan nou santi nou. Mwen bò kote pa m, m pap kache nou, mwen santi m byen, gras a Dye, mwen gen lasante, mwen gen lajwa, e malgre menm si m pa t gen lajwa, mwen t ap kreye li paske Nwèl se pou mwen. Ok? Se mwen ki pou fè Nwèl pa m nan fason m ye, nan fason m pale, nan fason mwen wè bagay yo. Enben, idèm, m ap envite nou fè menm bagay la. Sa ka rive nou pase, nou fè yon ane kote nou te gen yon pakèt bagay ki pase nan vi nou, vin jwenn te gen yon pakèt epidemi, vin jwenn gen kowona ki jiska mentenan k ap fè ravaj, ke gen nan nou ki pèdi yon pwòch nou ke nou te renmen enòmeman, men malerezman maladi sa, epidemi sa, viris sa pran l nan men nou. Ke malerezman m konnen gen nan nou ki pèdi pwòch tou, se pa kowona tou, se lòt sikonstans, ok, men nou konnen tou depi gen Nwèl, depi Nwèl yon kote, fò nou souri, fò nou akeyi Nwèl, fò nou mete lajwa nan kè nou, paske se moman pa nou ki rive. Se mesaj sa m ap voye ba nou mes chéris, nou konnen depi moman Nwèl rive, mete tout dezinyon de kote, men mete tout dezinyon de kote se pa kòmsi e pou yon ti tan, paske m remake gen yon pakèt nan nou ki fè sa, nan moman Nwèl nou padone, nou anvizaje yon lòt avanti, nou santi nou byen, nou souri, nou anvi bay vi nou yon lòt etap, yon lòt dimansyon, E poutan kou ane a chanje nou retounen menm jan nou te ye a e gen de moun ki vin ankò pire ke jan n te ye. Ok, mwen konseye nou ke sou menm linye sa nou prale, sou menm linye kote ke nou gen lajwa nan kè nou, nou konprann, nou eseye konprann moun, nou gen tolerans, nou fè an sòt ke nou viv byen ansanm avèk moun, nou toujou kenbe menm optik sa jiskaske pa gen tan ankò, jan m ka di l lan, paske nou konnen gen yon tan k ap rive, nou tout p ap sou tè sa, paske tè sa pa appartenir a nou menm. Ok? Alò, mes chéris, fè kòm dabitid, Se moman Nwèl, jan nou ka wè l dèyè m nan, se moman Nwèl, se moman pou nou met dife lajwa nan kè nou, pou nou fè kè nou kontan, paske Nwèl se ou menm, Nwèl se mwen menm, Nwèl se nou tout, ke nou nan tristès, ke nou nan dezolasyon, fè kè nou kontan, mete lajwa nan kè nou, pou nou viv moman ke nou dwe viv, dakò? Paske at the end of the day, se pa nou ki pi mal nan lemonn, ke nou te ayisyen, ke nou te latino, ke nou te espanyòl, ke nou te fransè, ke n ap afwonte de moman difisil nan lavi, men mete nan tèt nou, se pa nou ki pi mal, mete nan tèt nou ke nou gon gras sou nou, ke nou dwe rekonesan anvè gras, anvè moun ki ba nou gras sa, ok? Nwèl sa, mes amours, se vre nou te pase, jan m te di l la, se vre nou te pase yon moman difisil, kote kowona, sitou epidemi sa fè gwo ravaj li ala moun e trè to, men kanmenm pou Nwèl sa fè kè nou kontan, di Bondye mèsi dèske nou toujou ap viv, dèske nou toujou ap respire, dèske nou toujou wè solèy la, dèske lè nou sòti, nou antre. Dakò mes amours? Nwèl se pou mwen, Nwèl se pou ou. Nenpòt kijan sa ye, kanmenm fò w fete. Bye bye la team, m ap ba nou randevou nan yon lòt ribrik, nan yon lòt ti pale ankò. Pa bliye, si w ap swiv mwen jiske la, bay videyo sa yon like, pataje li, kòmante li, di m kijan nou santi nou nan epòk Nwèl sa. E pa bliye mwen renmen nou anpil e au revoir à la prochaine. Bye bye!